Moun pa janm gen anpil zanmi. John, mete kamera a pou fè pale. Bon moun pa janm nan pèkmèl. Bon moun pa janm nan fouk. Paske moun wè yo de lwen. Men pwoche yo a, pou w kole avèk yo a, pou w atache avèk yo a, li pa fasil. E sa k fè jan de moun sa yo, lè yon moun resi kole avèk yo, atache avèk yo, se paske moun nan bò kote l, li gen yon bon enèji. Sa vle di, lè w wè yon fanm oubyen yon gason chaje moun dèyè l, ou se zanmi l, pa fè jalouzi pou sa. John, kisa m ap di a la pitit mwen? Pa bay tèt ou pwoblèm pou w ap di zanmi w lan gen chans ou menm ou pa gen chans. Anpil nan nou konsa, lefètke nou wè zanmi nou an toujou ap jwenn nèg k ap ba l machin, zanmi nou an yo toujou gen nèg k ap fè yo vwayaje, zanmi nou an toujou gen nèg k ap ba yo kòb, nou menm nou wè nou rete la, se nou k ap travay di pou n peye bil nou. Nou wè se nou menm k ap travay di lannwit kou lajounen k pa gen dòmi lannwit podyab, ou konprann, nou strese, nou deprime, nou gen tout pwoblèm n ap jere. Nou pa gen chans no, pa wè l konsa. Pa wè l konsa. E pa chans ou pa genyen. Ou se yon limyè. Kèt! Gad on kou mesye! Ah, m di w monchè. Ou briye ase fò. Enèji ki nan ou a, li tèlman pwisan. Ou briye, y ap gade w de lwen, men yo pa ka pwoche w fasil. Paske enèji pa yo a negatif. Paske ou tèlman gen yon enèji pozitif, ou cho. Paske limyè, lè w pwoche limyè, li cho. Pa gen yon limyè ki pa gen yon ti chalè. Al manyen anpoul lakay ou w ap wè. W ap wè yon ti jan gen yon ti chalè. Sa di pa fasil pou moun vin kole sou ou. Men lè w resi jwenn yon moun ki pwoche w, ki vin kole sou ou, l ap bon moun nan. L ap bon moun nan. E lè moun sa atache avè w, li kole avè w, l ap difisil pou l detache. L ap difisil pou l dekole. E sa k fè bon moun ki gen bon enèji pa gen anpil zanmi. Bon moun ki gen anpil enèji pa janm nan pèkmèl, pa janm.